Hello, bonjou, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a miniature la, n ap deja wè de ki videyo ke m pral pale, se yon remèd natirèl ke m pote pou nou. Jis pou nou kapab itilize l, ok? Avan menm ke m antre nan videyo, pa bliye si ou poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, pa bliye like, kite kòmantè, epi n ap antre nan videyo a. Yes, nou pral pale de sitwon, bikabonat, Colgate. Sa yo menm yo bon, yo efikas. Nou konn wè, tankou gen moun ki genyen pati bò kwis yo nwa, anba esèl yo, bò kou yo, e gen moun menm ki t ap Darlonn yon koulè, epi kan l rive nan wout, kout ponyèt li, mega yo fini, kan l rive nan jenou l, wifi a tonbe, kan l rive nan dwèt yo, zòtèy yo, 2G a li menm li monte. Moun fann kwis yo koupe epi sa li menm li nwa kon lank, sa fè w pa ka bay bebe a yon ti chotanga. Videyo sa se pou ou, rete la, moun ki gen tach nwa sou kò yo tou. Men kisa ke nou ap bezwen, se yon resèt trè senp ki pa konplike. Nou ap bezwen, jan m sot di nou an, 3 ti kiyè poud bikabonat. M panse nou tout konn bikabonat. Gen moun ki rele l soda tou. 2 ti kiyè asid sitwon, w ap pran asid la, ok? Epi yon ti kiyè pat dantrifis Colgate, sa nou bwose avè l la. Kijan ke ou pral fè preparasyon an? W ap melanje tout bagay yo nan yon veso, w ap bwase yo byen bwase, pase l sou kote ki nwa epi kite l fè 25 minit, apre sa ou rense l avèk yon ti dlo tyèd. Ok, kòman w ap fè? W ap pran 3 ti kiyè poud bikabonat la, 2 ti kiyè asid sitwon, yon ti kiyè pat dantrifis Colgate la, w ap melanje tout nan yon sèl veso, w ap bwase l byen bwase, pase l sou kote ki nwa, epi w ap kite l fè 25 minit, apre sa w rense l avèk dlo tyèd. Fè sa 3 fwa nan semèn jiskaske ou clean, jiskaske mak yo yo menm yo ale. Hey, egri yo pral sezi, pral sezi wè w, hein? Pataje videyo sa, mes amours, pou ede yon moun ki te gen pwoblèm sa, paske gen anpil moun ki gen pwoblèm sa, swa e anba esèl yo, bò kou yo, bò kwis yo. Pa bliye, mes amours, pataje videyo sa e pa bliye like, kòmante, epi pataje videyo a. Se la m kite nou, se yon ti resèt tou senp, sèlman 3 minit. Mèsi paske nou t ap tande videyo sa, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!